Bonjou, bonswa tout moun, byenvini nan nouvo videyo sa. Jodi a la mwen pote yon bòn nouvèl pou nou. Jodi a la m vin pale nou de Fiverr, men nan ka sa mwen vin pote yon bòn nouvèl pou nou. Donk m ap pwofite di nou pa deplase, rete gade videyo sa jiska lafen. Si kesyon bagay fè lajan sou entènèt se yon bagay ki enterese ou, sitou pou moun ki swa kòmanse ap travay sou Fiverr oubyen yon moun ki genyen pou li ale travay sou Fiverr pou ane sa, anbyen videyo sa se pou ou. Mwen gen yon bòn nouvèl pou ou, pa deplase, rete la, n ap tounen touswit. Ok, nou retounen ankò, m ap pwofite di nou avan m di sa m ap di a, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl YouTube mwen an, paske se youn nan fason ke w kapab ban m sipò pa ou, ban m love la, epi tou ban mwen motivasyon ke m bezwen pou m kapab kontinye fè videyo sa yo pou nou, paske mwen panse se de videyo ki kapab ede nou nan lavi finansyè nou. Donk nou konnen sou rezo sosyo kesyon entertainment se yon bagay ki gen anpil anpil moun ki ap fè sa, w ap jwenn anpil videyo pou fè moun ri, w ap jwenn anpil videyo buzz, jan de bagay sa yo ki pou mwen menm se pa yon bagay ki mal, men lè gen ekilib nan kesyon e ou jwenn buzz la, ou jwenn entertainment lan, men ou jwenn de moun tou ki ap pale de fè biznis an liy, de mete lajan nan pòch ou, mwen panse jan de videyo sa yo, fòk jèn ayisyen yo kòmanse ba yo valè ke yo merite. Donk pa bliye, si w ap swiv nou sou Facebook, like paj la, swiv nou, abòne avèk chanèl YouTube nou an si w ap gade videyo a, e sitou pataje li avèk tout moun, tout zanmi, fanmi w nan tout gwoup ke w kapab. Sa se youn nan fason ke w ap ede mwen menm, epi w ap ede travay la rive nan zòrèy plis moun, konsa plis moun kapab jwenn yon fason pou mete lajan nan pòch yo. Ebyen, kisa nouvèl mwen pote pou nou an ye jodi a? Li pa lòt ke, yè oubyen avan yè, mwen resevwa yon email de youn nan moun ki responsab platfòm Fiverr la, nan youn nan team Fiverr yo, yo voye yon mesaj ban mwen, fè mwen konnen ke yo fèk debloke yon nouvo seksyon, yon nouvèl kategori sou Fiverr. Se li menm ki se Design Advice. Jan w ap gade nan email la, yo voye fè m konnen ke gen yon nouvo seksyon ke yo ouvri, ke yo mete a disponibilite pou freelancer. Donk, si ou se yon moun ki deja ap travay sou Fiverr oubyen ki genyen lide pou ou ale kòmanse travay sou Fiverr kòm freelancer, ebyen, kategori sa li kapab ede w, li se yon kategori ki tou nèf, li fèk vini, donk mwen panse nich lan, li pa ko gen anpil anpil moun ki ladan li, ou te kapab ou menm al eseye nich sa. Li menm se jan m di a se design advice, sa vle di ke yon moun ki genyen yon design, ou kapab fè konsiltasyon pou li, ou kapab fè revizyon travay ke li fè a antanke ekspè, e pa sèlman pou designer sèlman, pa egzanp yon moun ki se yon achitek, ou kapab fè yon revizyon, yon design achitekti, e design enteryè, yon kay, ou kapab fè revizyon, ou kapab bay moun nan yon konsiltasyon. Pa egzanp, nan ka pa m nan ki se yon graphic designer, yon moun bezwen fè yon packaging, nou konnen dèfwa packaging nan si w pa gen eksperyans ansanm avèk li, li kapab bay ti pwoblèm nan moman pou ou al fè enpresyon an. Donk, moun sa a li chache yon konsiltè, yon moun ki pou fè yon konsiltasyon pou li sou Fiverr pou li kapab revize design nan, revize tout bagay, si tout bagay ok, epi ou kapab ba li avi pa w. Donk, nouvo seksyon sa a, jan m di a, Design Advice, li fèk debloke sou Fiverr la. Donk, gade pou nou wè, designer parèy mwen yo, jèn ayisyen parèy mwen yo, yon moun ki gen yon talan. Pa egzanp, moun nan gen dwa genyen yon mizik l ap konpoze oubyen whatever sa l ap fè a, ou kapab ba li yon konsiltasyon. Ou kapab bay moun nan tou yon konsiltasyon kòman pou li aprann fè desen. Mwen konnen an Ayiti gen anpil ti jèn ki konn fè desen a la men, ki konn fè karikati. Ou kapab bay yon tutorial sou Fiverr epi y ap peye w pou sa. Sitou, kategori sa a li fèk debloke, pa genyen twòp twòp moun ki sou li, donk se yon okazyon ke ou ta sipoze pwofite, tante chans ou pou wè sa si li te kapab mache pou ou. Donk, nou konnen mwen menm, mwen se yon graphic designer ki sou Fiverr depi 2019, men mwen ap travay nan kesyon graphic design depi tanto 2009, sa pral fè. pratikman 13 an depi mwen ap travay nan graphic design. So, si yon moun ou genyen yon kesyon, yon flyers pwofesyonèl ou ta gen bezwen, ou ta bezwen fè packaging, ou gen yon brand w ap devlope, ou ta bezwen yon logo, pa ezite kontakte m. M ap, swa ou kontakte m sou Facebook, oubyen ou kontakte mwen sou Instagram, oubyen m ap kite link Fiverr mwen an dirèkteman, ou kapab kominike ansanm avèk mwen. Di mwen ou se yon moun ki t ap gade videyo sa, m ap ba ou yon bèl discount epi yon travay sitou ki pwofesyonèl. Donk, sèl sa mwen rete pou m di nou, se pa bliye abòne, pataje videyo sa, pou l kapab rive nan zòrèy plis moun. Konsa, nan kominote ayisyèn nan, n ap genyen plis jèn ki ap fè kòb, ki pa depann de yon moun, de yon dyaspora, pou li kapab genyen 100, 200, 300 dola nan pòch li. Donk, mèsi a ou menm ki te rete la jiska lafen videyo sa. Nou ba w randevou nan yon pwochen videyo. A la prochaine. Bye!